sou rezo yo. Ou pral sezi tande koze. Krisla li menm, aprè Roody mete dosye sa deyò, ebyen Krisla deraye, dedouble la, Krisla mande anraje, ou pral sezi tande detay talè konsa. Dosye kidnapin, ebyen Jacques Ader mete pye l atè, nou konnen yè plizyè endividi tonbe nan dosye kidnapin sa, e se Jacques Ader ki li menm pran kontwòl tèren an, ebyen dosye kidnapin nan pa kanpe malgre tou. Fòk nou di sa, paske bandi yo pa fè kidnapin yo nan yon sèl zòn. Se plizyè kote nan kapital la ke nèg yo ap bay pwoblèm la e nou pral vini ak detay sou dosye kidnapin nan talè konsa. Guy Philippe lage yon vant pase nan kapital la ak nouvèl sa a. Tout moun ki te pran lajan, tout moun ki te pran lajan nan men ekip Guy Philippe la e ki yo menm ap kale wès, yo pa patisipe nan kesyon revolisyon ki te genyen lè Guy Philippe di pou moun pran lari, pèsonn pa pran lari, tout moun sa yo ki te gen lajan nan men yo, ebyen pèp ayisyen, Guy Philippe voye gwo pinga bay tout moun sa yo. Tout moun ki te pran lajan, menm ajan BSAP pa epanye, Guy Philippe voye avètisman bay tout moun sa yo. Pèp ayisyen, ou pral sezi tande koze. Guy Philippe dedouble, Guy Philippe anraje la a, paske gon pakèt nèg ki vini pran lajan, pran lajan, di y ap patisipe nan revolisyon ak Guy Philippe, manje lajan, anyen pa fèt. Ebyen Guy Philippe mete pye l atè sou dosye sa a, pèp ayisyen rete la, ou pral tande detay. Byen avan nou vanse nan tout dosye sa yo, premye bagay, an nou balanse nan dosye Krisla non. Krisla, Roody Sanon, Pèp ayisyen, si w pa tande dosye sa a, si m pa fè w tande mesye yo, gen bagay ou p ap konprann. Bèf, kabrit k ap antere tou vivan nan Kafou, pèp ayisyen rale ti chèz ba w, maji, seremoni yo anpil nan baz Krisla, selon Roody Sanon. Ann tande detay e touswit n ap kontinye. Kon la yo di m Krisla tonbe nan antere kabrit, antere bèf nan Kafou. Kris se gwo seremoni lap fè foure tou lage bèf lage. Roody di konsa, map fè seremoni, map tiye bèf, map tiye kabrit pou fè seremoni. Roody, si w te di pèp la m al legliz yo tap kwè. Men dè ke w di seremoni map fè tiye bèf kabrit yo pap kwè w. Ou mèt kwè sa. Yo pap kwè w. Yo pap kwè w. Kris pa w kaka. E pou granmesi wap fè bagay sa yo. Seremoni pap ka fè anyen pou ou. M tande Kris la se antere bèf tou vivan, antere kabrit tou vivan, foure tou lan kafou, antere bèf a kabrit. Li pap fè anyen pou ou Kris la. Trè byento Ayiti gen pou l tounen nan esklavaj. Paske Ayisyen gen san esklavaj, yo restavèk. Trè byento menm nou menm Ayisyen, n ap koz Ayiti tounen nan esklavaj. Marco Rubio mande Ewopeyen yo pou yo pa wont de jan yo te konn kolonize lòt peyi yo, pou yo pa wont. Li mande Ewopeyen yo pou yo met ansanm avè Etazini pou yo ka kolonize anpil peyi ankò. Sa yo kòmanse fè Ayiti. Dayè, jodi a nou ka wè nèg yo e baz y ap fè ann Ayiti, baz lame yo, Ayisyen ap aplodi yo. Pi gwo pwoblèm mwen gen lan peyi sa, ou wè depi e jèn gason wè ki sou rezo ki pran pòz ap fè emisyon politik, ki pran pòz y ap ede lapolis ap bay enfòmasyon, tout ap travay pou Etazini. Etazini tèlman gen moun k ap travay pou li ann Ayiti, depi e jèn ou wè ki gen anpil moun sou rezo yo, ki popilè sou rezo yo, konesans yo avanse, Etazini fè apwòch avèk tout. Etazini fè apwòch avèk tout. Yo vin pran pòz y ap fè emisyon ap ede peyi a, y ap travay pou Etazini. Nou se yon pèp ki pa konn sa nou vle. Nou se yon pèp pou reyalize yon vi ayisyen, pou l santi rèv li reyalize, depi li gen yon viza ameriken, li gen oswa yon paspò ameriken, oswa yon rezidans, rèv li reyalize. Se sa k mete nou la. Nou tout gen foli blan. Nou bliye se Ayisyen nou ye, nou tout gen foli blan. Nou tout gen foli blan. Tout Ayisyen depi yo gen yon viza, swa yo gen yon green card, rèv yo reyalize. Ayisyen te mèt Etazini li pa ka manje, li pa ka peye kay, men depi l wè li legal, rèv li reyalize. Se sa k ap rive nou la. Ayisyen se yon nasyon visye, sousou, souflantchou, ki pa janm konprann se yo menm ki met tèt ansanm pou yo retire peyi a lan sa l ye a. Y ap kreye divizyon. Bon, gon bagay ki vin sou rezo sa a kounye a la a, nèg la bezwen viral, li bay manti. Li bay manti, li bay manti, tout Ayisyen ap tande l. Nèg la bezwen elimine yon moun, li bezwen blaze yon moun, li moute sou rezo, li di mis e madan gang, e fanmi gang, e sesi gang. Gang nan vin tounen yon chanson ke tout moun ap chante nèt. Chak sa yon moun bezwen fè an Ayiti ki mal, li pase sou do nèg a zam, li di e gang, epi tout pèp la di, madan gang, madan sesi. Ayisyen rèv nou ap reyalize se lè nou konprann nou se Ayisyen, ann met tèt ansanm pou n sove Ayiti. E sa rèv nou ap reyalize. Ou te mèt gen tout sak gen Etazini, anyen kaka wap fè. Ki mele moun ou gen rezidans, ou gen green card, ou sesi ou gen viza, kaka wap fè. Kaka wap fè, ou pap janm alèz nan peyi blan menm jan w alèz Ayiti. Deja tout Ayisyen vle travay pou blan. Tout Ayisyen vle travay pou blan o pwofi de yo menm. Ayisyen pa bezwen, pa konnen sa ki rele peyi. Yo pa konnen sa ki rele nasyon. Yo tout bezwen benefisye yon viza. Yo tout bezwen benefisye yon rezidans. Epi ap travay pou Etazini, rèv yo reyalize. Anpil pèp ayisyen kale zye nou. Fò nou fè anpil pridans a nèg ki sou rezo yo. Gen anpil emisyon la nan peyi a, radyo tradisyonèl yo, se Etazini, Kanada, Lafrans ki finanse radyo sa yo. Ou janm tande yon jounalis ap pale de chanjman? Ou janm tande yon jounalis ap pale an favè de katye popilè? Ou pa wè jodi a nèg yo fè 2 Ayiti, youn Petyonvil anlè, Tomasen Laboul nèg yo ap trip, nou menm ki lan mas la e fatra nou yo tiye lè yo vle. Yo maltrete nou lè yo vle. Epi nou kontan, nou kontan blan ap vini, blan ap vin tiye bandi, nou kontan. Blan ap vin mete nou lesklav. Nan esklav wi lap vin mete nou. Papa nasyon te batay pou l te retire nou esklavaj, jodi a nap foure tèt nou nan esklavaj. Jodi a pou chèf lapolis la janm wè nèg sa nwè pou lap travay pou blan. Jodi a nou gon premye minis ki pran peyi a si yon pakèt kontra bay blan. Nap bat bravo pou li. Anben ok. Nou gen pou n egrèt. E sèl sa m konnen, viv ansanm pap janm koupab okipasyon Ayiti. Paske si gon moun la ki kanpe la kont okipasyon Ayiti se viv ansanm li ye. Pèp la lage l nan okipasyon. Bon, jodi a m mèt di nou pa gen leta. Nou pa gen leta paske se pa nou k ap dirije peyi a, se blan k ap dirije peyi a. Nou panse jodi a la, Polis Nasyonal Dayiti pran lòd nan men blan. E blan t ba l lòd wi. Yo lan tout zak. E blan t ba yo lòd. Jodi a gen yon pakèt kidnapin k ap fèt anwo Dèlma, Petyonvil, kiyès k ap fè yo? Y ap fè l pou yo di peyi a gen pwoblèm ensekirite, fòk blan vini, fòk ameriken antre, sesi se lòt bò. Fòk fòs antre. Ok, imajine w fòs la ta vini, l kraze, li tiye l, sesi se lòt bò. Apre sa, sa n ap fè? Y ap li kite peyi a ba nou? Oswa peyi a pral pi bon? Okipasyon li tonton. Nou se yon pakèt esklav, ti sousou, ti visye. Tout jèn ou wè sou rezo, anpil ladan ou wè k ap pran pòz enfliyan yo, k ap pale de politik, sesi se lòt bò. Y ap travay pou Etazini. Ou wè jan Roody gwo nèg? Roody ap bay Leta ayisyen defi pou al arete Roody pou arete moun. Si w kapab arete l m wè w, Roody wi. Li gen bwa dèyè bannann li. Li gen garanti. Depi lè l te di anbasad amerikèn te ap rele l se li gen garanti. Li gen garanti yo pa ka arete l. Li gen garanti wi. Ou wè leta ayisyen ka arete nèg sa yo? Li gen garanti. Sèl sa m ap di ayisyen, on sèl garanti m konnen on moun gen, li rele Bondye. Lòm pa ka ba w garanti. Pase, si on moun panse li gen on garanti konsa, vin kale bounda l nan geto yo. Met drapo ameriken w sou ou, met paspò ameriken w sou ou, vin kale bounda w nan geto yo. Pèp ayisyen kale zye nou. Nou tounen lan esklavaj. Marco Rubio mande Ewopeyen yo pou yo ede l kolonize yon pakèt peyi. Men kiyès yo pral kolonize? Ayisyen. Ayisyen. Bon e nou k visye. E nou k bezwen viza. E nou k bezwen al viv Etazini. Nou menm. Si nou tande rèl tou pre Pòtoprens, nou mèt kwè se anwo Kenskòf lapolis la fè yon va. Sa gen plis pase yon lane, se te dirèkteman dan mwa janvye pase a, alòske komin Kenskòf, yon komin ki esansyèlman agrikòl, se komin Kenskòf ki bay Pòtoprens e de sè zanviwon manje, sa gen plis pase yon lane, 28 janvye 2025, 28 janvye 2026 pase a, komin Kenskòf t ap selebre yon tris anivèsè, yon anivèsè lawont, depi gang, kanibal, teworis viv nan san yo te anvayi komin Kenskòf. Mesye dam, depi lò bandi fin anvayi Kenskòf, moun yo pa dòmi. Moun yo pa gen kote pou yo mete kò yo, tèlman bandi yo rantre nan depi se riyèl, nan tout koridò nan Kenskòf. Pandan tan sa, Alix Didier Fils-Aimé pati pou yon kase double. Pandan tan sa, gen 9 piyajè ki apèn sot souse fin souse manmèl il y a 22 mwa. Pandan tan sa, jodi sa, lapolis la deside li mare kè l. Lapolis mete brenn nan gason l, lapolis la gonfle tèstikil li, lapolis la fè yon va sou plis pase 20 bandi ki te twouve non espas lapolis la kratata, lapolis la ratibwaze, kidonk mesye dam, kout bal nou tande k t ap chante anwo Kenskòf, lafimen ki t ap monte anwo Kenskòf, sèt fwa si, kout bal yo te chanje kan, sèt fwa si, la peur avait changé de camp, sèt fwa si, lapolis la, li di se raseta, li mete pye l atè nan komin Kenskòf. Lapolis nasyonal nan peyi Dayiti, li anonse li mennen yon operasyon reyisi nan Kenskòf. Yon operasyon gason pa kanpe. Yon operasyon ki te vize pou deloje gang k ap opere dan Kenskòf. Operasyon sa te kòmanse alòske l te fè minwi, kote gang t ap dòmi, gen lòt gang ki t ap veye, gen lèzòt ki t ap priye. Ou gen dwa panse gang lan pa priye tou. Lè yon gang fè yon an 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 o non di pè, a kiyès li fè l? Lè yon gang pral dòmi li di Bondye nwit lan nan men w. Se menm Bondye w ap priye a, se menm Bondye sa, gang lan li menm tou. Li priye wi. Anben, pandan gang yo yo menm yo an plen somèy, a minwi, lapolis la debake. Se menm jan ak jounen jodi a, dwòn tonbe nan Pòtoprens lan pi mal pase grenn lapli. E dwòn yo pwofite, kòm dabitid, yo keyi kèk ti bandi. Men lè gran bandi, lè 26 chèf, gran chèf, jenero de viv nan san. Jiskaprezan y ap manje manje Bondye. Jiskaprezan y ap respire lè Bondye. Jiskaprezan, mezanmi, yo kwè yo se moun. Enben lapolis la li menm tou li di li te deplwaye divès inite nan tèt kole avèk task fòs la. nan lokalite Godè. Lapolis la di pandan l t ap frape nan Godè, li te pwofite tou frape nan lokalite Win Farm. Yon seri operasyon ki make kòmansman yon faz dansèkleman metodik. Se sa lapolis la di. Lapolis la di l chanje metòd. Lapolis la di kout bal yo te kòmanse tire alòske l te fè katrè nan maten. Kòk te kòmanse ap chante, bajou te kòmanse kase, men solèy potko leve. Gras a yon angajman taktik ki enplike itilizasyon tirè delit, sa nou rele snaypè, e 2 dwòn kamikaz, lapolis la di gen 16 malfra, 16 gang viv nan san ki bwè dlo bouch yo. Bilan sa ki kominike pa eleman ki angaje sou teren an, li rete pasyèl. Lapolis la di se pa sèlman 16 gang ki tonbe. Se yon bilan pwovizwa, men dans les heures à venir, bilan ofisyèl e final la ap tonbe e mesye dam, kantite bandi daprè les derniers éléments d'information ki tonbe ta va au nombre de 26 gang ki tonbe. Men nou konn kisa ki fè anpil moun mal, gang ki mouri yo, yo pa gen non. Gang ki tonbe yo son bann gang ti grangou, sapat nan pye, ti bout pantalon, do toutouni, gwo bout tonton zam nan men, ils n'ont pas de nom. Et ils sont tombés comme une paille. Pa gen pèsòn k ap kenbe non yo. Maintenant, on fait cette demande solennelle. M ap fè demann sa au nom de la société à la police. Mwen konnen lapolis la li pa ka aji si l pa pran lòd nan men son directeur général. André Jonas, Vladimir Paraison. Je fais cette demande au DGPNH. Paraison. Mwen konnen Paraison pa ka bay lòd si l pa resevwa lòd nan men son supérieur, le chef du CSPN, le premier ministre kase double, le premier ministre dezyèm figi, Alix Didier Fils-Aimé. M ap fè demann sa a Fils-Aimé. Wi se pou operasyon sa yo kontinye pou kraze ti gang yo. On veut une grande tête. On veut de grandes têtes. Men mezanmi depi 2 zan tande operasyon, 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 yonn nan 26 jeneral viv nan san yo pa janm tonbe? Ah mesye! Bon men mwen fè demann sa ofisyèl. Si Fils-Aimé vle pèp la kòmanse menm a 3 pou 100 fèl konfyans paske pèp la pa fè gouvènman kredi. Piga n panse pèp la pa konprann. Pèp la konprann leta nan gang wi. Pèp la konprann toutotan gen gang pap gen eleksyon e toutotan gen gang nèg y ap kenbe pouvwa wi. E nou wè politisyen yo, vye rat yo ye, yo konprann pa ka gen eleksyon vre. Yo konprann pap gen eleksyon, anben yo tout fon makonnen, yo fon va sou pouvwa nan men Fils-Aimé. Moïse Jean Charles mande ministè enteryè, yon ministè deja ke lansyen prezidan enterimè Joslèm Privè ansyen senatè, li menm tou li mande. E pa bliye si gen yon nèg jodi a ki reprezante kòm motè gouvènman Fils-Aimé a. J'avais rencontré Joslèm Privert e m ap tande Privert le jou ki t ap prezante plan li. Privert se yon evantyèl kandida. Privert pral kandida pou pòs prezidan. Lè w a tande pwojè Joslèm Privert se kèlken ki, se kòmsi ki arive apèn sur l'échiquier politique. E menm jan Fils-Aimé, nou pa Fils-Aimé se son tou nouvo premye minis la. Fils-Aimé pa t janm premye minis e kounye a Fils-Aimé premye minis. Men avan l kite pouvwa sa tou, l ap fout vann nou dènye nan peyi a. Nou dènye. L ap vann dènye sa l ka vann. Mwen menm sa l pa ka vann li pou fout gate l avan l ale. Joslèm Privè ojodwi, li se motè pouvwa Fizeme a. Si vous devez appeler quelqu'un anndan pouvwa Fizeme a, vous passez par Joslèm Privè, le conseiller principal de Fils-Aimé se Joslèm Privè. Moïse Jean Charles mande ministè enteryè e dè kolektivite teritoryal. Aktyèlman Fils-Aimé l ap balote pou konnen èske li dwe bay Moïse ministè la. Men nou konn ki son k al jwenn Fils-Aimé? Sa m ap di n la, nou mèt al dòmi avè l wi. Son ki rive dan zòrèy Fils-Aimé est que Moïse Jean Charles n'est plus l'homme de la situation. Ou pa ka sede fasilman aux caprices politiciennes de Moïse Jean Charles comme ça. Je partage avec vous des informations pertinentes. Moïse Jean Charles mande tou pou l garde le ministère de l'agriculture. Donk an deyò de ministè agrikilti ke Moïse Jean Charles ap jwi ke son zangi a ladann. Men Moïse mande ministè enteryè e dè kolektivite teritoryal. Sela di la kesyon tande Moïse Jean Charles te nan opozisyon, patati patata. Tout jounen l ap ekri sou Facebook. Alò se pa li menm. Men moun ki ap administre paj Facebook Moïse Jean Charles la, a wi, misye touche. Misye travay pou kòb la. Tout sa yon moun di an favè Moïse Jean Charles, li pibliye l oubyen l pataje l. Gade, ou mèt monte sou paj Facebook ou ekri, Fils-Aimé, peyi a pa pou ou, peyi a gen bon pitit k ap kanpe pou kontrekare plan makab ke w gen pou peyi a jiskobou, n ap sove dinite Ayiti. A, depi Moïse tonbe sou li konnya li pataje l pou Men anba anba, l ap negosye djòb li papa. E se sa wi nèg yo rele politik la wi. On jwèt koken, on jwèt mètdam. Donk les politiciens haïtiens n'ont jamais changé. Dezyèm bagay. Claude Joseph ede yon zanmi sezonye Moïse Jean Charles genyen. Yon zanmi pa epòk. Claude Joseph li menm li mande pou yo rapatriye l, pou yo reba l ministè zafè etranjè. Mesye nou konnen sa k kraze Ayiti nèt se o nivo de la diplomasi. Menm sa m ap di n la se bagay ke m konnen se pa bagay ke m tande moun di. Ke m ap vin repete la. Il y a de jeunes consuls fanm ki anndan diplomasi a ki pa fè filo. Sèl kalite l genyen pou pòs la se bèl li bèl. Sou Claude Joseph, sou Ariel, bon sou Fils-Aimé a la bagay la pi rèd. Gen de jèn mwen konnen ki anndan diplomasi a la ki pa gen anyen pou wè avèk diplomasi. E gen de nèg k ap fè dezòd. Dezòd, dezòd, dezòd nan peyi a. Moïse Jean Charles te di l fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd. A wi mesye, gon vàn dezòd ki ouvè nan peyi a. Men akote de sa, Fanmi Lavalas yo menm tou yo mande pou yo kenbe ministè lasante ak ministè travo piblik. E Fanmi Lavalas yo mande yon pòs ki rele OFNAC. Bagay ki okipe l de lavyasyon sivil an Ayiti. L'OFNAC. Fanmi Lavalas mande sa. Kidonk nou wè Fils-Aimé n'a pas d'opposition. Aktyèlman Fils-Aimé est en situation de force. Fòk ou rekonèt li se politik. Si Leblanc est avec toi, tu es en force. Point barre. M pa konnen demen sa k ap pase, men jodi a Fils-Aimé en situation de force. Men nou konn sa k gen nan negosyasyon. Vous négociez quand l'adversaire est en faiblesse. Ou pa ka al negosye a yon nèg ki an pozisyon de fòs, mèt la. Men èske n konnen tou akote de tout sa m ap di n la, Fils-Aimé gen nèg k ap pale nan tèt li, di misye pa sede, pa bay ankenn pòs wi. Konsa tou Fils-Aimé gen lòt nèg k ap di l monchè si w pa pataje pouvwa ou pa fè 2 mwa. Gen nèg ki di gade mwad jwen pa vin, koup di mond la pa vin jwenn ou la. Sètadi il y a une bataille politique sur le terrain. Ansyen responsab OPL la, Sauveur Pierre Etienne, misye pale. Ekoute mesye dam. Sauveur Pierre Etienne deklare li genyen prèv nan men l ki ka montre ke Claude Joseph te patisipe nan lanmò Jovenel Moïse. Sauveur Pierre Etienne, misye pa fè deklarasyon an sur les réseaux sociaux non. Misye fè deklarasyon an sou yon medya tradisyonèl ki diman enskri dan Konatel, ki gen yon frekans leta bay li, ki gen patant, ki genyen yon achiv de band sonò. Sovè Pè Etienne fè deklarasyon sa sou antèn Radyo Metropole. Sou Tele Metropole. Li di se Smith Augustin, ansyen brakè bnc, Smith pa anndan cpt ankò, men il a changé de signature. Se Smith Augustin le braqueur. De même pour Emmanuel Vertilaire, il y a rien qui va changer. Vous êtes des braqueurs, des pillageurs, et l'histoire retient ça de vous. Kòm nou pa konn wont. Sauveur Pierre Etienne di, Kiyès Smith Augustin ye pou se li menm pou Claude Joseph te chwazi vin reprezante l anndan KPT? Mesye dam, cette question m'intéresse aussi. Kote Smith, qui était Smith Augustin jusqu'à son arrivée au CPT? Qui était-il? Kiyès moun ki te konn tande pale de Smith Augustin avan menm ke misye te rantre anndan CPT a? Pèsòn. Men ekoute, Claude Joseph rale zèl 4 Smith Augustin an kòm un cheveu de la soupe. Pa gen pèsòn ki te wè l. Mentnan, si lajistis te kanpe pou te bay Jovenel jistis, e mesye dam m ap di nou sa wi, nou mèt touye 25 moun nan menm sitiyasyon a Jovenel. Tout tan nou pa bay Jovenel jistis gen pakèt nan nou ki pap janm anpè. Se menm mizik sa nou konn tande Jomo, mwen pap janm bliye w. Toutotan nou pa bay Jovenel jistis, anpil nan nou pap janm anpè. Et peut-être que le pays aussi continuera à payer le sort, le mauvais sort. Mesye pou yon nèg fon deklarasyon konsa epi lajistis pa rele l bay prèv yo non sa pa enterese lajistis paske Jovenel c'était un chien. Mais il y a ce proverbe scandaleux en Haïti qui dit toujours bat chyen an pa janm bliye tann mèt li. Akote de deklarasyon Sauveur Pierre Etienne yo, ekoute byen, genyen yon ansyen jij anndan sistèm nan, toujou nan menm kesyon asasina Jovenel Moïse, enben jij Jean Roger Noelcius, misye rekonèt li fè yon manda ilegal ke asasen Jovenel yo te itilize pou touye prezidan Jovenel. Tande! Jij nou sonje k te fè manda pou arete Jovenel la, lò yo vin touye Jovenel, mèsenè asasen yo te genyen manda sa nan men yo. Jij la rele Jean Roger Noelcius. Misye t ap reponn kesyon lajistis amerikèn nan Florida. Jij nan Florida kesyone ansyen jij Jean Roger Noelcius. Ebyen Noelcius rekonèt li te fè yon manda ilegal bay asasen yo pou te touye Jovenel Moïse. Ansyen jij la kontinye pou di, Se Mario Beauvoir, avoka Pierre Esperance anndan rnddh. Ki te manipile l pou l te mete manda a deyò. Li di tou Mario Beauvoir fè l pale ak yon moun nan anbasad Dèzetazini pou fè manda ilegal sa a. Poutan moun ki te nan telefòn nan selon ankèt ki fèt ann Ayiti ki pran pòz blan se te Makenton Philippe ki te prizonye penitansye nasyonal pou asasina jounalis Jean Dominique. Makenton sa fè montaj pou Pierre Esperance ak Mario Beauvoir. Jij Koupyon! Jean Roger Noelcius. Li eksplike jan Mario Beauvoir ede li travèse fwontyè Sendomeng pou l sove kite peyi a. Tout sa nou tande la, yo fèt ak akò Pierre Esperance, ak akò Reginald Boulos, ak akò Dimitri Vorbe ki nan prizon jodi a. Yo va gen pou yo tande menm jij Jean Roger Noelcius sa nan dat 9 mas k ap vin la. Men eske n konnen lanmò Jovenel la poko fini? Gen nèg ki panse Jovenel fin mouri, men Jovenel poko fin mouri non. Ti kondanasyon n tande ki fèt de lanmò Jovenel sa poko anyen. Menm sa nou wè ki gen nan Pòtoprens lan la e lanmò Jovenel li ye. Menm gen nèg ou wè k pran lanmò Jovenel, gen de nèg ki di tèt yo se jounalis, anvan yo pale, e sou Jovenel nèg la bwose dan l, malgre nèg la mouri mezanmi si n tande jan y ap karyonnen nèg la ak kout bouch. Jan n tande, gade. E m ap mande, m gon nèg ki tèlman pwòch Pierre Esperance. Msye pap janm pale yon jou san l pa vekse Jovenel Moïse, malgre Jovenel mouri. Eske sa ta vle di ke laprès la jwe yon wòl, gen yon wòl l ap jwe pou fè bliye? Pa bliye, laprès la, li gen pouvwa sa. Men gade, lè w pa gen ankenn enterè e w ap pale pou peyi w, Ou pa ka prezante Jovenel kòm yon anj, men konsa tou ou pa ka prezante l kòm yon demon. Malgre jan nou wè peyi a kraze la, gen de nèg ki kwè Jovenel se li k fout peyi a la. Men mesye n mechan anpil. Antretan, si lèzòm pa vle bay Jovenel jistis, la nature saura comment rendre justice au défunt président. Medam e mesye gwo panik nan baz chèf gang Krisla. Chèf gang Krisla nan Kafou sou lis kòm youn nan gang ke nèg yo vle elimine paske aprè Babekyou ki tap pale anpil ke aktyèlman yo fè silans la, Babekyou ki te toujou an penpan sou rezo yo ke yo fè silans nan moman nap pale la, ebyen Krisla se dezyèm moun ki pale anpil sou rezo yo, joure leta, montre pa gen polis, ebyen nèg yo deside mache pran chèf gang Krisla. Chèf gang Krisla lage nan antere bèf tou vivan, kabrit tou vivan, mezi se kafou ki bò kay Krisla, se seremoni antere bèt tou vivan, kòmkwa pou chèf gang nan pa ka mouri. Pèp ayisyen, pawòl sa yo se pa mwen menm ki lage yo, men se Roudy Sanon ki li menm jwenn dosye sa k ap pase nan Kafou e ki lage l